Lè pa gen akò, ou ka rive nan vyolans. Ou ka rive yon kote gen afwontman e se peyi a k ap pèdi. Peyi a k ap pèdi, wi. E jodi a, sa prezidan an dwe remake, prezidan an dwe remake ke jan l jere peyi a ki fè ke l rive la a, li pèdi anpil konfyans. Gen de dosye prezidan ap manyen la a. Wi, sa se vre, sa se vre. M pral di w, Louko. Sa se vre. Gen de dosye prezidan ap manyen la a. Yo ta dwe Si te gen konfyans, nou t ap kanpe pou n manyen l, wi. Li t ap wa nan peyi a. Men dosye a parèt yon sòt denstrimentalizasyon. Paske ou gen enpresyon se lè prezidan nan kontan yon moun li manyen dosye a. Alò ke se te dosye pou n te poze o depa. Ou wè peyi sa a, li mande anpil kouraj pou w fè l. Men fò w pa, lè w ap poze dosye yo pou yo wè se pwoblèm ou gen yon moun. Gen pwoblèm jisteman nan enpòtasyon, gen pwoblèm nan agrikilti, gen pwoblèm nan gaz, gen pwoblèm de monopòl, gen pwoblèm de oligopòl, gen pwoblèm de bank. Men, si w poze pwoblèm lan o moman sanble gen yon pwoblèm avèk moun nan, men ou pa t poze l nan moman opòten, li sanble yon sòt de revanch, denstrimentalizasyon. E jodi a. Li fè ke tout moun kwaze bra ap gade. Tout moun kwaze bra yo. E y ap tann tou. Nòmalman. Donk, ban m di w yon bagay, Louko. Le 11 octobre 2017, n al wè prezidan an le 5 octobre. Le 5 octobre, m di prezidan an, n ap manyen kesyon elektrisite a, wi. Bagay la pa ka ret konsa. An 2017. An 2017. Paske jodi a la, kòb n ap peye a, nou p ap janm ka arive otosifizan. Fò nou regade kontra yo. Prezidan di. An palan de sa, donk, an tèm denèji, e lakay ou, nan fèm nan, ou endepandan? Nou solè e gaz. Nou kòmanse met solè a. Donk, ou pa gen kesyon EDH menm ditou la? Non, nou pa gen EDH. Paske pa gen kouran e lè sa a, li ka kraze aparèy nou. Ann kontinye, wi. Mentnan, lè n al jwenn prezidan an, prezidan di m, ebyen, trè byen, nou reyini 22 senatè. M di prezidan, men sa n ap fè. Gen de bagay k ap fèt, se le pouvoir partagé. Se ke jodi a nou nan Sena a, ann vote yon rezolisyon pou ke ou menm ou ka renegosye tout kontra yo. A, ou di sa? A wi! Nou pwopoze sa? Prezidan leve m anlè, ou wè jan prezidan an mèg? Wi. Prezidan leve m anlè. Jovenel Moïse leve m anlè? Wi, li leve m anlè. Oh! Misye di bon, bagay sa bon. Gwosè wi la wi. Misye leve m anlè. Jovenel, menm si l mèg, misye leve m anlè. Wi. Nou fè yon asanble. Nou vote rezolisyon an a linanimite. Ke prezidan an gen dwa renegosye kontra yo a la bès. M sonje, m sonje sa. E kòb sa a dwe sèvi a envestisman nan EDH. Men èske rezolisyon sa te pibliye nan Moniteur? Pibliye nan Moniteur tout bagay. Tout bagay. Wi, li soti le 11 octobre, li pibliye 3 jou apre. Trè byen, trè byen. Mentnan, qu'est-ce qui est arrivé? N al jwenn konpayi yo. Ok. Les Vob, Rouzier, e lòt la. Nou di yo ke nan Sena nou pran rezolisyon, nou pa vle ke pou parèt kankou se yon bagay de revanch, de lòt bagay. Fò nou pare pou n renegosye kontra yo. Trè byen. Kontra yo te peye yo lè sa a 185 milyon dola. E yo te pare pou renegosye. Wi. Yo di ke èske yo ka mete l a 150? Nou di non, 125. Paske prezidan an bezwen mete rezo nan peyi a. Ok. E rezo yo ap koute 120 milyon. Olye n al prete kòb la nan Taiwan, n ap fè yon rabè de 60 milyon pa ane. Ok. E nan 2 ane prezidan ap gen kòb rezo a. Ok. Nèg yo di, mesye, nou tchwe nou nèt, nou p ap gen benefis, fè sa pou peyi a, mesye. Nèg yo dakò pou reyinyon. Reyinyon pa janm fèt. Donk, sa vle di kisa jodi a? Lè sa te poze e ke 22 senatè te dakò, e ke bagay la vin poze konsa, mwen menm, mwen pa, se yon dosye enpòtan pou n manyen. M sonje rezolisyon sa a. Men jan l poze a, l pa bon. Gon enstrimentalizasyon. E gen anpil pwoblèm ke si prezidan an te poze l, m te prezidan Sena, m t ap kanpe dèyè l. W ap dakò ak anpil dezòd nèg yo fè tou. Oh! Non, gade, men Louko, W ap dakò. Louko, poukisa m te poze pwoblèm renegosye a? Trè byen, trè byen. Dè ke nou te poze pwoblèm lan, se paske nou te wè l pa bon. Trè byen, trè byen. Paske jan kontra a te siyen an, nou wè te gen pwoblèm. Trè byen. Donk, men gon jan pou fè l, paske se de kesyon deta. Trè byen. Se pa yon kesyon ke m ap gade Dimitri, m ap gade Rouzier. Se yon kesyon ke Leta kite e ki pa bon. Trè byen. Menm jan kesyon de gaz, menm jan kesyon jodi a de monopòl nan Leta, menm jan kesyon de fè a siman, nèg gen dwàn jodi a la, nèg ap fè fè a siman pase sou fwontyè a, wè, e vay ke vay, alò ke an jeneral yo pa peye dwàn. Donk, jodi a gen anpil pwoblèm ki poze. E nou, mwen menm ta renmen fè pati de yon ekip ki ka non sèlman poze pwoblèm yo, men refòme yo. Refòme yo, wè. Refòme yo, e fè ke peyi a benefisye de la. Ban m di w yon bagay, Louko. E mete tout moun an konfyans tou. Nou gen yon bidjè de 150 milya de goud ke yo pran. Ou konnen se 30 pousan li ye de sa pou n ta gen nòmal la. Ou konnen menm si nou pa ogmante pwodiksyon nou, nou ka gen yon bidjè double de 300 milya. E di menm si nou pa ogmante pwodiksyon nou. Menm si nou pa ogmante pwodiksyon, wi. Sa vle di ke nou t ap gen 150 milya an plis ke nou te ka di ann fè envestisman. Dayè, Louko, youn nan bagay ki pi enpòtan, yon peyi, se de bagay pou l genyen. Se manje, abiye. Sa dwe depann de peyi a. Se klè, se klè. Manje a, se 2 milya de defisi nou gen ladan l. Ok? Abiye a, se 1 milya de defisi. Donk, jodi a, Lè nou rezoud pwoblèm manje, abiye a, ou ta mete atelier de couture ki fè ke w ap pwodui. Ou pa di si Louko bezwen pi bèl chemiz la, l ka achte Miami. Men sa se chwa pa l. Men lè l ap antre, m ap ba l yon taks de 50 pousan. Wè, paske mwen menm mwen pwodui tou. Donk jodi a, si gen atelier de couture k ap fè rad, atelier de chaussures k ap fè soulye, bay manje, nou gen 3 milya ke n ap konble. N ap toujou an defisi de 1 milya. Lè sa a, nou gen dwa regade pwodui de liks yo pou ke nou di ke priyorite a se pa yo menm. Men, jodi a avèk defisi de 4 milya la, ou wè goud la 120 an. Men si nou pa kenbe byen, si Bank Santral pa lage ti kòb deyò, ebyen, l ap rive a 200. E solisyon sa yo se palyatif yo ye. La vrè solisyon se la pwodiksyon nasyonal. E jodi a fò nou di l, kòm peyi, nou pa ka kite Sendomeng ap mennen nou jan l ap mennen la. Non, non, nou pa kapab. Menm jan Abinader ap kanpe, ap di, mwen Abinader ap fè leson, y ap resevwa prezidan m nan koulwa. Kèlkeswa jodi a, m pa pou Jovenel, men lè yo resevwa yon prezidan ayisyen nan koulwa, m pa renmen l. Jodi a, mwen panse ke si nou kenbe peyi sa a, nou travay pwodiksyon an, m pa di nan 5 an, pa di nan 5 an, men nan 15 a 20 an, Men gen espwa, ap gen espwa. Wi, n ap omwen gen mwatye PIB Sendomeng gen. PIB Sendomeng lan 80 milya, wi. 80 milya. Pa nou an se 8 milya, wi. Se 10 fwa plis, wi. Alò ke an 80, an 80, on était près, wi. Wi, wi, jisteman. Donk, jodi a, pwoblèm lan, se ke nou genyen an seri de travay pou nou fè kòm pèp, e travay sa yo, si nou pa fè yo, n ap wè ke politik la p ap janm mache. Si jodi a, n ap atake moun pa rapò a yon pwoblèm ke nou gen avè yo, li p ap bon. Wi, e jenès k ap vini an tou. E jenès k ap vini an, se nèg ki sot genyen. Epi m pral di w, Louko, pi bon travayè ke m gen nan fèm lan, se nèg ki sot Sendomeng lan, wi. Pi bon travayè. Wi, ou konnen nèg ki sot Sendomeng lan, li t ap touche 18 mil peso. Trè byen. Li t ap touche 15 mil peso. Li vini kounye a. E li fòme. Mwen peye l enpe plis, mwen ba l kay pou l dòmi. Epi nèg sa a, li pa agwonòm non, men misye pi bon pase agwonòm yo nan poul la. Paske li gen eksperyans. Li gen training lan. Paske li t ap travay deja. Alò ke nèg sa a ki lòt bò a, misye di m, senatè, lè m leve maten, lè bòs la leve, li pa sou sann, misye prèske joure nou. Pa gen anyen k rete pou l pa ba nou kout frèt. Alò ke li isi, misye lakay li. Li lakay li, li alèz, e li vin travay, li pran moto, pitit li al lekòl, li ret la a. Alò ke men nèg sa a ki kapab, men ke l retwouve nan yon estrikti nou pa òganize, epi ki oblije kite peyi l. Senatè, ou nan pwodiksyon, ou nan pwodiksyon, ou fè pati de, se vre, senatè de la Repiblik pandan 2 fwa, men ou fè pati de pitit Latibonit k ap goumen pou Latibonit. Ou te nan ekip ki t al ouvè karavàn nan. Wi. Men, jodi a, kòm ak ki zye w gade soufrans Latibonit nan kesyon diri, ou te nan ekip ki t al ouvè karavàn o nivo diri. E ki marye avèk yon ensekirite ki tou fini avèk yon komin, Petite Rivière. Men kòman w santi w? Bon, m esplike nou, mesye. Tande sa m ap di nou an. Ou wè Sendomeng? Sendomeng te gen anpil chan kann ke okipasyon amerikèn nan te vin mete. Men te rete le Cibao, avèk kapital Santiago, ki te se tè plat. Kote ke Ameriken potko manyen. Nèg Sendomeng yo, yo pran le Cibao, e apati de Cibao, yo fè 80 pousan de pwodiksyon nasyonal yo. Mwen menm, mwen panse pi gwo tè plat de 50 000 ekta ke gen nan peyi a, se Latibonit. Saint-Michel. L'Artibonite, hein, peut devenir le Cibao de la République dominicaine. E jodi a, mwen ankouraje tout prezidan ki ta genyen pou nou manyen Latibonit, pou nou kòmanse pwodiksyon. Latibonit pa diri sèlman, non, gen diri, tomat, patat, ok, berejèn, ok, gen plèn de Gonayiv ki anèks la, e gen kontinite l nan Plato Santral la, atravè Vèrèt. Donk, se pi gwo lye de pwodiksyon, e se sa Dominiken fè. Non, men Sen Michel, Wi, Savann Djann. Yo pran Cibao a, Ameriken t ap di yo plante kann ladan l, yo di non, paske se pa tout bagay ke Ameriken di pou fè. Pou fè, trè byen. Yo di non, yo transfòme Cibao a dan lèzane 70, yo fè pwodiksyon, e wè elit Repiblik Dominikèn nan se Santiago li ye. Wè, Santiago. E elit sa a, yo pa o pouvwa, yo voye nèg nan pouvwa, men yo kontwole pouvwa kote yo ye a. Trè byen, trè byen. Paske pwodiksyon nasyonal la chita nan Cibao. Paske jodi a, yo te konsyan ke si yo pa t pwodui, yo ta pral genyen menm pwoblèm sa a ke Ayiti gen jodi a. Jodi a, wè. Donk, li enpòtan pou ke nou gade Lartibonit kòm notre Cibao. E si nou gade Lartibonit ap fè pwodiksyon, Sendomeng ap kòmanse reflechi. Paske jodi a, m pral di w, nou ka gen yon ti peyi, men nous avons de grands esprits dans ce pays. Wi, men E lè m lekòl, Inivèsite Monreyal, Dominiken te la. Lè m ap premye, Dominiken ap dènye. Lè m rive sou teren an, li menm, li di w li gen yon pi bon peyi pase w. Poukisa? Paske yo menm yo arive fè pak 94 la, kote yo te antann yo pou yo jere peyi a, yo fè pwodiksyon nasyonal. Jodi a, ou ka gen de gran zespri, men si w pa fè lidèchip kolektif la, w ap parèt nil. Donk, li enpòtan pou ke Latibonit la, li tounen le lieu de référence de la production. Gen anpil lòt plenn tou. Gen la plaine du Nord, la plaine de Maribaroux, gen la plaine des Gonaïves, plaine du Cul-de-Sac, mwen pale de li. Men gen anpil lòt kote tè plat ki ka ba w 100 000 ekta ke w ka konsantre pwodiksyon nasyonal ou. Wi, men senatè Latortue, nou bezwen yon ansanm de refleksyon otou de tou sa, paske pa bliye ke youn nan rezon ki fè ke Dominikani rive la, se pa yon aza. Non, se pa yon aza. Se ke Dominiken yo menm yo gen yon veritab think tank, kote yo tout ap reflechi. Tout sa w di yo la, se de bagay, Non. Se de bagay kòmsi pou lavni. Wi. E sa ka fè pati d'une vision, d'un rêve, d'un projet. Men nou bezwen kontinye ap reflechi sou peyi a pou nou pwodui ansanm de refleksyon ki ka mennen n vè yon pwojè kolektif, byen antandi, anba yon leadership kolektif. Mentnan, jodi an la, senatè de la Repiblik, e kòman w santi w kòm senatè jodi a gen Savyen? Ekout, mwen panse ke malerezman. Ou konnen m manke mouri nan bagay sa, mwen menm. Wi, m konnen sa. E m te rele w lè sa, m pa t jwenn ou. Wi, nou te pale. Mwen malerezman, m panse ke nou rive la. Kòm otorite de l'Artibonite ki yon sans ou. Wi, mwen m panse malerezman nou rive la. Men ou konnen tout bagay sa yo, Louko, yo pa soti lòt jan ke nan kesyon politik la. Trè byen. Jodi a, nan kesyon politik, gen nèg ki panse ke fò yo gen, se a zam lan pou yo rive. Lè w ame yon nèg, se pi gwo danje wi. Paske nèg sa a ke w ame a, li pa lapolis, li pa anyen. Li ka pran nenpòt ki direksyon. Men se klè. Mwen panse ke jodi a, a l'instar de sa, gen anpil lòt zòn nan peyi a, kote ke gen nèg ki bay mesye sa yo zam, e an jeneral, apre, yo ta renmen debarase de yo, nèg yo vire yon lòt jan, oubyen nèg la pran zam li, l al fè lòt bagay. Donk, jodi a, an Ayiti, se pa kesyon de povrete ki fè nèg la gen zam, non. Paske gen de zòn nan peyi a ki trè pov. Ki trè pov, men pa gen sa, non. Pa gen zam. Donk, jodi a, mwen panse, gen yon devyans nan politik la. Nèg vin panse ke se pa la fòs sèlman pou yo genyen l, e yo panse ke fò yo ame moun pou yo kontwole biwo de vòt, e jodi a, gade Savyen. Gade sa lidè Savyen an toujou ap di, e nèg chèf de gang lan, li toujou ap di, men kiyès ki ba l zam? Wi, men kèlke pa tou gon sètèn responsablite ki pa pran tou. Paske, ekoute, gen lapolis ki la. E, paske mwen menm mwen viktim, se paske, jisteman, nan lè m ap pase a, li pa t tèlman osi ta. Men se paske tou senpleman, blende ki te la, l deplase. Non, ban m di w, lapolis trè, gon responsabilite ki pa pran kanmenm. Nan kesyon an. Lapolis trè neglijan. E moun k ap di w sa a, se yon moun ki te nan lapolis. Ok? Mwen menm, mwen te nan lapolis. Mwen te konn wè fèb mwayen lapolis te gen nan lame. Mwen te konn wè sa, bagay sa pa t ap ka rive. Paske w konn sa k rive? Sòlda a ki te la, ki te gen fizi a nan men l nan, li te gen yon moral obo fiks. Obo fiks, trè byen. Li te kwè ke se li ki pou defann lame a. Jodi a, èske polisye an sitiyasyon pou l kwè ke jodi a fò l defann enstitisyon, fò l defann peyi a? Non, ditou pa, ditou pa. Donk, se poutèt sa yo di w, on nèg ki ame, ki motive, li vo plis ke 10 nèg ki ame, ki pa motive. Ki pa motive. Donk, nan sans sa a, mwen panse ke nou gen anpil pwoblèm lapolis la. Dezyèmman, o nivo de lapolis la, genyen 3 refòm ki pou fèt. Refòm administratif, operasyonèl e entelijans. Administratif la, se ke fò lapolis rive avèk mwayen ke yo genyen an, diskite avèk gouvènman an pou yo wè ki mwayen ke polisye a dwe genyen. Li dwe genyen. Li dwe genyen. Sa se yonn. Pa pwomèt yo sa genyen non, men diskite pou yo jwenn sa yo dwe genyen. Paske diskisyon ki te fèt avèk Gérard Latortue yo, sou an 2006, kote lapolis te jwenn 2 ogmantasyon, e mwen ki te fè l. M konnen ke lè w diskite, ou ka jwenn. Sa se 1. Donk fò kòmandman lapolis la gen kapasite de diskisyon sa. Dezyèm bagay, entelijan. Men entelijans la, mezanmi, podyab. Lapolis la, fò lapolis ka di, gen 240 milyon goud entelijans. Petèt lapolis se 3 milyon goud li jwenn pa mwa. Donk, kote, èske. Se grav, wi, sa. Kòb la pa nan lapolis. Donk, fò ke lapolis diskite de entelijans li. Paske, dan loperasyon, loperasyon, loperasyonèl se 20 pousan. Lentelijans se 80 pousan. Se 80 pousan. Wi, ou pa genyen pou al fè operasyon san ke vous n'avez pas toutes les informations. Men si lapolis pa fè les réformes de l'intelligence e mande les moyens qu'il faut, ke gouvènman gen kòb pou entelijans, se bon, se nòmal. Se nòmal, wi. Men lapolis dwe genyen. Li dwe genyen. Men si lapolis pa genyen, kòman l ap ka fè ranpli 80 pousan de misyon l? Non, li pa kapab. E twazyèmman, les réformes opérationnelles. Les réformes opérationnelles, au niveau de la police, gon konsepsyon, il y a la DCPJ, il y a la police administrative, il y a la police judiciaire. Très bien. La police administrative, c'est la police qui est là pour l'exécution des mandats et des services administratifs. Oui, oui. C'est la police judiciaire qui, avec les unités spécialisées, ki ale nan operasyonèl la. Correct. Men, m pa janm wè SWAT team prèske deyò. Ou pa wè nèg yo? M pa wè inite espesyalize yo deyò. Kat team, yo pa pran lari. Se des unités ki rete an ranfò. Epi a l'intérieur de la police, y ap fè bòy, y ap fè yon seri de inite ki n'a pas la formation. Correct. Donk, inite ke Etazini depanse 2, 3, 4 milyon, 5 milyon. Yo pa o sèvis de lapolis la vrèman. Donk, il faut un changement opérationnel. Et dans le changement opérationnel, gen sa yo rele le redéploiement de la police. Chak jou pase, nan kwen sa, ou wè 2 polisye. Men, piske m konn se 2 k la, enben m pral fè yon dezòd nan kwen sa. Le déploiement de la police doit être dynamique. Fòk li dinamik. Donk, gen 3 chanjman ki pou fèt. Mwen mande l depi 2018. Malerezman, yo pa fè l. E m panse ke lapolis dwe gen kapasite pou l fè misyon l. Lapolis pa an kapasite. E jodi a, lè ke lapolis pa an kapasite, epi yon nèg ap di, wi, lapolis bon, lapolis, li pa bon paske lapolis pa deplwaye on tyè de kapasite l. 15 000 òm sou on teren ki ame, avèk dè inite espesyalize, ki legal. Louko, m pral di w, mwen te lapolis, nou konn 5, nou legal, nou gen zam nou. Epi gen 20 nèg anfas la. Le fè ke m konnen m legal. Ou legal, wi. Le fè ke m konnen òd de deplwaman taktik mwen konn fè l. M pa pè l. Dayè fò w pa janm pè nèg la, paske nèg la ilegal. Donk, e nèg la an jeneral sa l genyen? Mwen menm lè y ap di nèg la gen gwo zam, èske gen yon nèg ki gen lans wòkèt an Ayiti? Non. Èske gen yon nèg ki rive ki gen cha daso? Non. Se fizi daso a fizi daso. Gen anpil inite ki gen fizi daso. Donk, il faut poser le problème de la police à côté. Il faut poser le problème politique. Politik, wi. Lè se nèg politik la k ap ame tou, sa se yon gwo pwoblèm. Donk, se pou lapolis mize sou resous ke l genyen yo. Lapolis dwe mize sou resous li genyen yo. Ban m di w yon bagay, Louko. 5 milyon dola zam pou yo te achte pou lapolis la. Ou konn konbyen zam ki te antre? E 1500 zam, wi. Pou 5 milyon? Wi, M4, MP5, wi. Kote zam yo? Kote zam sa yo? Bon. Alò, m anvi mande senatè a, pa rapò ou sot touche yon pwen la ki esansyèl, e isi a, nou toujou ap poze kesyon sou li, kesyon ransèyman an. Ki lajan sa a, kòman l bay senatè? Ki wòl, ki wòl palman an jwe nan lajan sa a pou pèmèt ke li itilize a bon esyan? Palman an pa gen wòl nan entelijans. Malerezman, paske nan dènye bagay ki soti sou entelijans, se lentelijans est concentrée dans le gouvernement, e se gouvènman ki fè lentelijans e la kont-entelijans. Ok? Donk, an jeneral, entelijans lan, li te dwe operasyonèl a 80 pousan e 20 pousan te dwe nan kont-entelijans. Men la, mwen gen enpresyon bagay yo gaye. Si sa pa bon, p ap gen ensekirite vre. Non, ekout, nan tout operasyon, il faut 80 pousan d'intelligence e 20 pousan operasyonèl. Paske lapolis pa ka desann nan kote anpil tonbe tire. Ap gen twòp kolateral. Wi, fò l gen enfòmasyon de moun ki sou plas, oubyen de mwayen modèn k ap ba l enfòmasyon ki fè ke operasyon l ap gen mwen de kolateral. Mèsi anpil, senatè Youri Latortue. Nou te kontan resevwa w nan emisyon Maten Deba. E m kwè ke nou fè yon bèl emisyon maten. Louko, mèsi dèske nou resevwa m. E mwen panse ke samdi, dimanch, jounen pòt ouvèt, gen 2 nimewo. M kwè ke m ka bay nimewo sa yo pou moun yo ka rele. Bay nimewo moun ki vle al vizite fèm ou an. Moun yo dwe rezève avan. Poukisa? Paske m pa ta vle tout moun yo vini. Pou evite afliyans. Epi nou pa gen kapasite pou nou fè l. Donk, nimewo sa yo, se 36, 36, 92, 92, 69 66, e 36 92, 68 95. Ok, 68 95. Ok. Se nan nimewo sa yo, vizit la de 10 è a 4 è. E ap gen vizit chak 1 èdtan, ap gen vizit. E nan gwoup ke w ye a, w ap vizite, w ap genyen posiblite pou goute ze a tou. Goute ze a tou, wi, sou plas. Epi dòt sipriz. Trè byen. Antouka, mèsi anpil senatè Latortue, nou te kontan resevwa w nan emisyon Maten Deba. E poukisa nou fè l? Se paske nou vle montre a popilasyon ke gen bagay nou ka fè nan peyi nou, Trè byen. a l'instar de lòt peyi, e ki fè ke jodi a peyi nou ka avanse. E mwen panse ke yon anga endistriyèl kankou sa a, se yon reyalite ke petèt pèsonn pa t konnen nan peyi a, ke yo pral wè jan l fonksyone. Trè byen. Mèsi anpil. Kenbe la.